Vin manje diri. Hey, hey. It's cleaning supply, girl. We are twisters, twisters, twisters coming to you with another video. Hello, everybody. Welcome. Thank you for clicking on another one and joining us on a frugal trip to the Dollar Tree. We here at the dollar store trying to grab some stuff. Hey. It's cleaning supply, girl. Yeah, cleaning supplies. Bezwen Clorox pou m ka flite nan lave a avan m mete rad mari m nan yo lave, paske li travay nan healthcare. So, kote l lan kòmanse gen anpil case. You're stupid. Vin manje diri. Can you imagine? They even sell food at the dollar store. They sell food at the dollar store. I used to work at a Dollar Tree. Fun fact. Oh, look at all these empty jars. Like, you can use them to store your food and stuff. Instead of using bwat bonbon tankou grann mwen. Can you imagine, like, this girl is making fun of grandma? Let's get some sponges. Oh yeah, there's some sponge. Nou wè jan Mana trè kontan paske li wè eponj. Paske eponj se youn nan bagay nou sèvi, nou gaspiye anpil. Paske depi n ap lave veso, yo pa byen tòde l. Li gen ti sant, nou jete yo, nou pa kite yo. E sa k fè w wè l kontan konsa. So maybe since I can find what I'm looking for, maybe I can get my plastic one. And then I can use that. Yeah. Maybe that's what I'll do. I'll use that. Popcorns, bottles. I can use one of the little ones. So, since everything is $1, she's just trying to grab everything. That is not, that's You're trying to grab everything? Okay, thank you. No, I don't like this one. What is that? Oh, he will like it. It's cute. Grandma, she always asking for juice, right? She made Gatorade, so we're getting her this. And those are only $1, y'all. One. Water. Coconut water. Coconut water. I'll try one. I'm going to try one. I'm going to try one. I'll take one. So, chwazi, paske nou bezwen pran. Francine pran, m di jou sa deja, ou pa bezwen pran ankò. Which one? Kisa li pran? Francine pran sa, sa. Sa. Men sa m pran. Paske si w pran 6, sa li menm, menm lè w wè l gen 6, li pi pa bon kalite, sa gen 2 ladan. Sa pou $1, sa pou $1. Ou panse yo pral vann nou 6 pou $1 si l te bon kalite? Sa gen 2 an, se li bon kalite. Ok. Oh, makes sense, makes sense. So that's mean the less. Hey, that one was good. Those ones, flat ones. Yeah, those are good. Yeah, I think that's what I'm gonna get. Okay. This is the candy land. Everything is $1. $1, not 2, not 3, not 1.50. Those are my faves. Maybe I should grab one. Nou nan wout ap retounen lakay nou kounya. Demwazèl te ka ap rakonte bagay nwa, paske n pa pot pou granma. Non, li bezwen nwa. Li bezwen nwa pou l manje, li bezwen dlo, pote dlo. E pa dlo non, pote ji. Kisa k ji an nou konnen? Gatorade, wi. Pote ji. Pa gen ji, plen ji nan pantry an, pa gen ji. Gatorade li bezwen. Dlo yo fè, dlo moun ki bwè spò a. Dlo moun ki fè spò konn bwè a. Li di sa konnen se Gatorade. Mezanmi, nou prèske rive nan fen videyo a. Sa se tout sa m jwenn nan dollar store a. Tout sa nou wè yo, chak grenn yo 1 dola. Depi il s'agit de cleaning supply, bagay pou netwaye kay, sa se sa m ap montre nou, tout sa m jwenn. Finalman, m te pran eponj sa, ok? So, glove pou mete nan men nou. Depi il s'agit bagay pou clean, m pa ale lòt kote ke dollar store. Sa se yon ti book mwen jwenn, paske chak kote m jwenn book, se pou m pran l pou pitit mwen an kab entelijan. M rele l pou l vin pran liv lan, wi, l ap fè kòlè sou mwen. Ti pitit, pa fè kòlè sou manman w. Please guys, pa bliye kòmante, subscribe, renmen videyo an, share avèk fanmi nou. M kontan te pataje videyo avèk nou. Ale nan dollar store pou n achte cleaning supply. Bye!